Direktè jeneral lapolis nasyonal la, Normil Rameau, prezante jounen madi 30 jiyè 2024 la, bilan travay polis la pandan 2 premye semèn eta dijans sekiritè ki te anonse sou 14 komin nan peyi Dayiti. Selon DG polis la, Normil Rameau, 104 bandi bwè dlo bouch yo, 19 zam afe sezi, 65 endividi anba kòd, 7 veyikil rekipere ak 5 endividi ki te sove nan prizon arete, epi 9,4 kilo kokayin sezi. Sa, bilan travay 2 semèn fòs miltinasyonal la, de konsè avèk lapolis nasyonal, yo te kapab di tèt yo, men kot nèg sa yo tonbe, kot nèg sa yo te ye? Piske gade sa k sot pase Garry Conille pandan li anndan lopital la ap bay yon entèvyou, donk ti mesye yo di pa gen koze konsa, pa gen bagay konsa k ka fèt. Donk sa vle di ke ensekirite a gèlè se yon bagay enkwayab, gèlè se yon bagay ki pa ka derasinen, si m ka di l konsa. Paske gade yon bilan k sot bay la, 104 bandi tonbe, donk epi yon pakèt moun nan fè nwa paske nèg yo toujou ap bay pwoblèm sou beton an. Sa vle di DG a bay yon bilan epi moun yo kontinye ap viv nan ensekirite, yo pa ka mache, donk PM lan di l ap mache pran vil kay pa kay, zòn pa zòn, katye pa katye, donk se kòmsi ti mesye Viv Ansanm yo ap mache pran kay pa kay, vil pa vil, katye pa katye. Sa vle di, sa Garry Conille di a, se li ti mesye Viv Ansanm yo fè. Apre deklarasyon sa a premye minis lan fè a, ti mesye yo kontinye ap pran zòn, ap pran katye, ap pran vil.